M pa bezwen zanmi w, m pa enterese avè w. Ou se yon pèsonalite ki pa enterese m. Ou pa enterese m, anyen w fè pa enterese m. Men, poukisa se ou menm k ap swiv mwen? W ap montre kay, w ap montre sesi, se bullshit. Mwen menm pou kont mwen, m pa bezwen de machin. Si m gon boyfriend, omwen boyfriend nan kapab gon machin tou. Men e pou kont mwen menm, m pa bezwen de machin. 5 mwa m gen nan yon peyi, m pa gentan gen pwojè m al fè foli pou m gen 2 kay. Si w ban m challenge kay, m gen kay deja. E m gen kay anvan w. Kay mwen, manman m e nan kay mwen fè pou li wi l rete. E pa lajan TikTok non ki te ban m kay la. M pa t sou rezo non lè m te gentan fè kay la pou manman m nan. Manman m gen kay li pou l rete. Manman m pa nan fèm e se mwen menm ki fè kay la bay manman m pou l rete nan Jakmèl. M pa vin pale de kay, m ap pale w de valè. M ap pale w, w ap, nou vle dekri m tankou yon moun ki anbisye. Nou vle dekri m tankou yon moun ki, ou wè tèlman m pa yon moun ki anbisye, tèlman m pa yon moun ki move jan nou vle dekri m nan. E pa pou m atribiye glwa a mwen menm non. Mande Christoo. Mande Win Christoo. Win Christoo l ap pale ansanm avèk mwen nan telefòn. Mwen di Win Christoo konsa, ou wè mwen menm? Stanley ekri m nan jodi pou l di m konsa, vini nan Lig dè Chanpyon, nan demen, vini nan Choc des Titans, nan demen Lig dè Chanpyon ekri m. Kòm mwen te gentan reponn Stanley, m pa al nan Lig dè Chanpyon. Men jiskaprezan la, pòt mwen ouvri nan Lig dè Chanpyon. Demen maten la m vle antre nan Lig dè Chanpyon. Lòt semèn n ap wè m ap jwe ladan. Se pa pou fè djòlè non, men m gon pòt ouvèt nan Lig dè Chanpyon. Yo bezwen m nan Lig dè Chanpyon. Yo vle m nan Lig dè Chanpyon. E m pa rayi Lig dè Chanpyon. Je suis en train de penser là-dessus. Kòm Stanley, si Stanley pa demanti w avèk sa w di a, paske mwen menm, ou di e mwen ki te rele Stanley dezyèm fwa a, pou m fè l, pou m di l pran m paske m pa t vle ret nan lari, ou vle fè konprann e ou m ap swiv. M ap kite w pou kont ou nan Titan. Gen anpil posibilite pou m pa janm al jwe kote w ankò. Paske w frekan twòp. Fòk ou konnen se mwen k kenbe w vivan sou entènèt. Epa m pa bezwen w pou m egziste, men ou bezwen m pou egziste. Fòk ou konnen sa. M ap fè w kite sanwont, m ap fè w kite engra. Fòk ou konnen se mwen menm ki mèt tèt ou. Fòk ou konnen se gras a mwen menm ki fè w egziste sou TikTok, sou entènèt. Se gras a mwen. Se mwen menm ki tèt pansant pou ou sanwont twòp. M ap kite w nan chòk dè titan pou kont ou pou wè si w p ap mouri ladan l. Pou frekan. Paske m vle pou w respekte m, m egzije pou w respekte m. Paske mwen m pa fè anyen pou m anmède w. Ou toujou ap vin pran pòz viktim, ou toujou ap vin pran pòz sesi sela w, kòm si la ou panse w se yon afè w ye konpare a mwen menm. Ou pa nothing konpare a mwen. Ou se yon ti visye, ou se yon sanwont, ou se yon anbisye. Epitou w ap swiv pa m, w ap mache dèyè m pazapa, w ap anmède m. Ou toujou bezwen foure kò w nan tout sa m ap fè, ou gen yon obsesyon. Mwen veye w nan lari, mwen pè w pou w pa tire m, pou w pa tiye m. Paske m pa gen lapè ansanm avè w, m pa gen trankilite ansanm avè w. Menm yon gwoup mwen fè w bezwen enfiltre l. Mwen gen yon team ou bezwen enfiltre l. Mwen gen bòs mwen ou bezwen enfiltre l. Moun peye m pou m fè pwomosyon pou yo ou bezwen enfiltre yo. Mwen vin avèk yon moun sou TikTok la la ou bezwen filtre l. Yon moun te la, li, ou pa t okipe l, mwen fè pwomosyon pou li ou bezwen filtre l. Mwen jwe ak yon moun ou bezwen jwe avè l tou. Mwen jwe ak yon timoun ou bezwen jwe avè l tou. Mwen fè yon pwomosyon pou yon moun ou te gentan bezwen fè pwomosyon pou moun nan tou. Pase pou moun nan pa pran w, ou prefere atire l nan fè pwomosyon pou li gratis. Ou se yon ti chen. Ou sanwont. Si w gran fanm konsa, w gran fanm konsa, w posede, w posede, w posede, se sesi, se sesi, se sela w ye. Men fich mwen lapè. Fich mwen lapè. Ou toujou bezwen konprann kòmsi se mwen menm k ap swiv ou, mwen k ap anmède w. Men kounye a w ap envante, w ap di m te di medam yo al voye kado, medam al voye kado pou gason, pou zozo. Mwen menm m te di yon bagay konsa, mwen ki te mete w chita m te di yon bagay konsa. M pa tou, se paske m pa toujou di konsa, bòs mwen yo lib yo fè sa yo vle. Mwen menm sa k fè m te vin pale a, se paske m konnen lè yon moun nan team mwen, l al jwe nan yon lòt team, gen lòt team sou TikTok la. Kounye a la mwen menm m pa voye moun al jwe. Moun yo just nan team mwen, lanati. M gen yon pakèt bagay m ap peye pou granmesi. Moun yo nan team mwen yo tire kado sou mwen. Men moun nan lib pou l al voye kado, mwen menm mwen jis retire tèt mwen nan lo a paske m konnen. Bòs pa la toutan. M konnen m se yon moun. Moun vini, moun ale sou mwen. Ou konn wè moun nan avèk mwen la de twa tan, apre sa san m pa fè l anyen ou wè l ale. Lè moun nan vle l gen dwa fè yon retounen ankò, aprè l ale. Men nou gon mès nan TikTok la, pase pa anba pou nou rache zèb anba pye moun nan, pou nou fè moun rayi moun pou ryen. Se konsa, mwen menm mwen just di konsa, atansyon, moun team nan yo, fèt atansyon piga nou enève kont mwen, paske mwen menm e pa mwen menm ki gide moun nan team mwen al jwe kont nou lòt kote, pou nou pa vin fè m peye lè po kase, paske m konnen nou gen dwa tèlman fache jou a pou nou pran revanj nou sou moun nou empty account nou. Jis pou nou ka montre ke moun nan te fè nou yon bagay, nou tou bezwen repran revanj nou. E anpil moun TikTok, yo vin pran revanj yo sou tiktokè yo nan jwèt, nan fas a fas. Ou gen dwa di yon pawòl moun nan pa renmen l la, li fache, la li vin itilize fòs li pou l montre li fè yon moun bat ou. Li fè yon moun, li jwe l, jwe l, jwe l, jwe l, jwe l, jwe l, li jwe l, jwe l, jwe l jis pou l ka fè, pou l ka montre w ke li imilye w. Non, se yon jwèt li ye, fòk gen, fòk gon, fòk gon moun ki fè plis pwen, moun fè mwens pwen. Kounye a la, sa sèlman ka fè w santi ke moun nan gen plis valè pase w, moun nan dis, moun nan dat. Tapote ekran mwen lezanfan. Timoun tapote ekran, pase nan challenge lan, voye kado. Voye kado timoun. Mwen wè TikTok mande m yon bagay. Pase nan challenge lan lezanfan. Mete flè nan live la. Mwen menm, mwen menm, m pa janm eseye kraze nou mwen menm. Nou tou byen kraze m. M ap kite, paske mwen menm, Stanley rele m yon premye fwa. Stanley rele m yon premye fwa pou m jwe nan Choc des Titans. Mwen di kote w ye m pa bezwen fonksyone la. Kote w ye m pa bezwen fonksyone la, paske m konnen m pral kraze avè w. Lè Stanley di m konsa n ap jwe m w ap la, w ap la, mwen menm mwen te panse. Premye fwa sa fè m te, sa fè m pa t aksepte, se paske mwen te wè ke Mwen te panse se yon jwèt a 4, sa vle di chak jou n ap jwe a 4. Se lè l vin esplike m byen, li di m non e menm jan avèk Lig dè chanpyon an. Sa vle di moun ap vini, moun ap prale. M di o e konsa, enben si se pou sa, pa gen pwoblèm. Dezyèm fwa Stanley rele m ankò, li di m monchè, mande Stanley, li di m monchè, mwen wè w pa aksepte pwopozisyon m fè w la, se dezyèm fwa lè Stanley rele m nan, aprè premye match la fin jwe, Kounye a li te poste yon bagay sou stati li m bliye. M ap di egzakteman jan bagay. M di bèl bagay. M di bravo. Good match. Li rele m ankò. Li di chèf, m kapab rele w silvouplè? Mwen di wi byen si rele m non, m disponib. Li di m monchè, m pa konn sa k ap fè w chanje davi, men se t ap yon plezi pou mwen pou w ta patisipe avèk nou nan Titan.